Sa k ap pase konsa a? Sa je m ban mwen an genlè e pa sa. W ap poze w avan. E, e, desann kòlè w. Epi w ap moute sou Sa n ap fè la? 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 Bon, ey, sa k pran la? E w konnen? Sa k pase la? Nou pa ka tese nou, nou pa ka sispann rele timoun. Paske nou wè timoun yo pa vle fè disiplin avè nou, nou fè yo sa nou vle. Sa n fè la? Sa k poze w tande. Poze w, poze w. Sa k ap pran manzè la? Nou merde timoun yo twòp, nou enpeche yo viv. Kòman nou merde timoun? Wè Kira sa fòn jwenn li a 2, paske lè Sara vini, lè sa l ap ouvè kò l, pran pòz li. Mwen menm Kira sa, sa k m te fè. W ap pale de Kira, mwen menm fò m fon jan a Sara sa wi, twò anlè. Sa anlè vre wi. Manzè ban m plizyè blo wi. Li mèt poze l wi. Mwen l ap ouvè kò l, l ap pran pòz li. Ou wè sa m t ap di w la, si m pa t deyò la, medam yo t ap fè bwa pou m pale w, m di w medam sa yo fò n fon jan avè yo, medam sa yo twò dwòl, fò n aranje n avè yo, mwen m p ap kapab. Yo y ap fè bwa pou mwen, sa m ye? Timoun yo m ye? Ou tankou yon bebe tout sa yo di w bagay ou pa, ou pa. M pa fè anyen de grav non, m jis di m pap ka kontinye nan zen sa ansanm avèk nou. De tout fason, li pa konn kote l pran la. Li genlè bliye se yon ti bebe li ye. Li pa konn, m fè men m cho. Li fèk pran nan pès. Koupe l non mezanmi. Tout fason, ann ale paske medam nou gentan fè twòp tan deyò, ann ale. Bonsoir Anne. M di w bonswa w pa reponn. Bonswa Kira. M pa menm vin esplike w la. Kisa ki ye? M pa vle. Men kisa yon bagay, yon bagay, yon bagay? Ou sonje yè lè m te vin wè w la? Pandan m t ap tounen an, m kontre ansanm avèk Chermy ak Christelle. E kisa? Yo bat ou? Pandan m ap vini, m kontre ansanm avèk yo. Epi yo tonbe ap di m yon bann bagay, y ap mande m pou ou, y ap di m èske w vivan, y ap mande m pou ou. Kounye a lè m di w la, lè pandan pou m ale pou m ale, kounye a la Christelle kenbe m. Epi, li kenbe m! Kòmsi yon sòt de, e goumen yo pral, y ap vin goumen ansanm avè m. Epi sa m te di w? Sa w te di m? Kounye a la, gras pou mwen pitit, Sara. Sara te soti, kounye a Sara genlè pase nan wout pa anba, kote m te pase a, kounye a li tou kontra ti medam yo. Se chans sa pou mwen. Epi tou, ou mete kò w kon ti bebe. M pa di w fò nou fè yon fen avèk ti medam sa yo. Ki fen m pral fè ansanm avè yo a? A vle di ou vle lapè? Wi, m vle lapè. Mwen m pa vle lapè mwen menm. Sa e ou menm Anne? Mwen menm tout sa m vle e lapè. Poukisa n pa ka ini nou ansanm? E lapè m bezwen Anne, e sa m di w. Ini nan kisa Kira? Kòman nan kisa? Sa vle di, ti medam yo fè m yon aksyon, m fè 3 jou kouche lakay mwen, pa ka leve, kounye a w ap mande m pou m fè lapè? Ou pa wè lapè k ap solisyon an? Èske w pa wè sa? Wi, e pou sa te kite. Al chache. Wi, sa w di? Ebyen yo t ap bat mwen. Wè avèk bagay lapè sa, wè amitye mwen menm avè l la prèske kraze. Avèk yon lapè, yon lapè, Sa vle di ou prèt pou kraze zanmi ansanm avè m poutèt sa m di w la? Wi, m pa nan. Ou pa wè nan avantaj ou m ye? Nan avantaj mwen? Ki avantaj? Mwen pa nan lapè. Oh, ebyen ok. Ebyen se pou sa w deja gate zanmi avè m paske m ap toujou vle w fè lapè a medam yo. Si w vle fè lapè, ou mèt fè l, kite m pou kont mwen. Kite w pou kont ou? Wi. Ebyen ok. Wè apati de jodi a, amitye mwen menm avè w la kanpe la. Paske ou la avèk yon bagay lapè, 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 mwen m pa vle lapè. Ah bon? M vle vanjans. Paske sa ti medam yo fè m nan, fò m remèt li. Kòm m ta pral sòti, bye bye. An konsa Anne fè bagay yo. Li deside gate zanmi avè m poutèt m di l fè lapè ansanm avèk Chermy ak Christelle. Sa vle di la kounye a m pa bezwen konsidere Anne kòm zanmi m, se sa? Byen ok, pa gen pwoblèm, ale. M la pou m wè fen 3 ti medam sa yo tande. Sa w gen la, sa w gen la? Imajine w kiyès m sot wè pitit. Kiyès ou sot wè? Anne mwen sot wè Anne. Kòman sa? Anne mwen sot wè pitit. Anne, Anne, Anne Kira m sot wè. Tèlman sezi. Kòman w wè Anne nan? Ki bò w wè Anne sa la? Pitit kè m manke bloke. M sot wè Anne tande pitit. Anne, Anne m sot wè Anne m konnen k mouri a. Lè m te mande ki rakout Anne te di m li la m panse manti. Lè m sot wè Anne a de je nan tèt mwen tande pitit. Enben nou mele wi, Christelle. Anne pral vle vanje de nou la. Sa n pral fè? Ben m pa konnen non. Fò n met grenn nan bouda nou pou Mwen menm kite m m pa kite l wè m non. Ou pa kite l wè w? M pa konn sa m pral fè mwen menm, m poko konn sa m pral fè jiska prezan. M poko konn sa m pral fè non. Ou konnen non. Tèlman bouke la pitit mwen kè m prèske rete. Ann ou wè wi. M sezi wi. Pitit m ale tande, m pap rete tande. M tèlman sezi la m pral bwè yon ti te la. M sezi anpil tou. M ale tande sè m, m ale, m ale. Ok. Anben Ann sa yon tòti, kòman lavi fi sa fè di konsa? Peze m konn Christelle peze kou fi sa. Anben kounya l pral vle vanje la, fò m fè yon jan ak Ann sa wi. Deja gon Sara, kounya pou Ann leve, non. Fò m fè yon jan. Ban m ale tande. Action. Bonsoir chérie, kòman ou ye? M anfòm wi. Sak pase m pa konprann vizaj ou, m wè vizaj ou yon lòt jan, sak pase ou pa anfòm? M pa tèlman anfòm non, kwè e Kira menm ki vin lakay la, ki vin banm Christelle nan de yo te manke bat li lè yo sot lakay la e ou t pran pou li. Kounya la, li dim pou m fè lapè avèk ti medam nan. Ban m di w, ou pa wè Kira pèdi yon bagay nan tèt? Kòman, Kira, Kira, waw. Kira di w pou fè lapè avèk medam yo, alòske li wè medam sa yo menm pap bay vag. Li di m fè lapè avèk ti medam yo. Kidonk menm sa w di avèk Kira? M di l si se pou sa, m deja pa zanmi, paske m pa kapab, m pap fè lapè avèk ti medam sa yo. On dit que la mépris vaut mieux que la réponse. Et on dit aussi, il faut mépriser les chiens pour avoir un bon sentiment, mais pas tout le cas. Ka medam sa yo se diferan. Chyen sa yo nou pap ka meprize yo paske fò n konbat avèk yo. Timoun sa yo pa konn bay vag. Y ap chache Kira. Yo bezwen l, kite Kira. Ou konnen, Kira ale odela pou l fè konprann, comme le chien aboie, la caravane passe, ça va. Medam yo fè l nenpòt bagay, ça va. Bay Kira li bezwen fè lapè. Pa enkyete w. Wè ti medam sa yo. Kira ap viktim wi. Kira ap viktim de medam sa yo wa di m te di w sa. Eskize wi, demwazèl. Bon, sa gen lè w move konsa? M pa menm aprann la, m pa pèsonèl la. Sa k pèsonèl la? M pa menm konn si w pa zanmi moun nan menm, yon moun m pa menm renmen, m pa oblije di w anyen. Mwen menm zanmi? Ou konn lè m gen zanmi? M pa janm gen zanmi. M pa konnen non, demwazèl. Ou pa konnen m. Ou konn Ann? Ann? O wi. Li nan kou nan lekòl IMRA. E konsa lekòl la rele? Bon, se sa wi. Bon, a m si ou pa konnen m, ou pa konn wè m nan kou a? M pa konn swiv sa, lè m al nan kou a m pa tèlman konn rete. M ale, tèt m ap fè m mal, m sot resevwa yon nouvèl. Sa Ann genyen? Byen okontrè. Ann gen pwoblèm avè mwen menm ansanm avèk yon zanmi m ki rele Christelle. Kounye a la zanmi m nan te goumen avè l, peze kou l bagay. Nou panse l te mouri, zanmi m nan sot vini, li vin di m konsa. Talè, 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 Ann poko mouri? Non. E mwen menm m ap ede nou touye Ann tande. Kòman w ap ede nou? M ap ede nou touye Ann. Sa w gen ak Ann? E mwen k pou di nou sa Ann fè m tande. Sa Ann fè w? Ann, Ann zanmi m depi lè m ap fè premye ane. Nou sot nan egzamen nevyèm ansanm. Ann fè m yon kou. E ou k rele Chermy oubyen Christelle? Chermy. E ou k rele Chermy an? Oh wi. Oh, Chermy. M te byen bezwen konnen ni Chermy, ni Christelle. Paske mwen menm fò m vanje Ann. Sa Ann fè w? Sa l fè w? Ann te bon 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 zanmi m tankou sè m. Ann fè w elimine m nan egzamen nevyèm wi. Chermy, li fè w elimine m nan egzamen nevyèm. Ban m di w, ebyen ou pa pale avè l? Yes, mwen menm pale ak Ann. Ou pa t konnen l te malad bagay? Ebyen sa w ap fè, ou pap ka fè nou wè l, nou bezwen l. Avan ya gen yon ti bagay Fontènwong. Li te mande m pou li, m te di l men ki kote l rete. E avèk li menm pou m jwenn pou m konnen kijan Ann ye ak kijan Ann pa ye. M ap tcheke l nan lari a. Ok, pas de problème, la vengeance est probable. D'accord. On est ensemble. Oh, en fait, moi je réponds au nom de Chama. Ok, cher ami. D'accord. D'accord. On se revoit. On se revoit. Bye. Oh, bonsoir. Oh, bonsoir. Koman la va sa? Oh, m sou Demwazèl ou te, ok, mwen kiyès. Oh, kòman w ye menm? M byen. E ou menm, w ap fè bèl bagay? Non, ki pa sa. An palan de sa, kòman Ann ye? Pa pli mal non, l te kòmanse fè mye akoz li te jis gen ti malèz ou konnen. Kounye a li leve nèt, ou pa pran nouvèl li? Li leve. Ok, èske l toujou kay manman l oubyen l moute kay matant li? Li kay manman l. Li kay manman l? Oh, ebyen m pral wè l. Ebyen ok. M kontan wè w wi. Ebyen ok kokot. Ok dakò. N a pale. Ah, Bondye, Bondye gran. Pandan m ap pale ti bagay Fontenn Long nan, m jwenn avè l. Kounya, Ann bon, li leve. Bondye pou mwen jwenn Chèmi ak Christelle. Humm, Ann, Ann, an nou de Ann. An nou de Ann. Oh. Sa, Anna. Ma puce. Bonsoir, Comment vas-tu? M pa byen ditou, pitit. Ça fait un bail qu'on ne s'est pas vu. Comment va Anne? Anne? Anne anfòm, wi. Menm si manzè pa zanmi m, men m kapab di l anfòm. Oh, sa k pase? Pa lapenn, t'inquiète. Oh, sa k pase, pitit? Eksplike m non. Bon, konnen m renmen nou, timoun. E toutan m ap di nou fò nou fè lapè, nou pa dwe nan kont, nou pa dwe meprize m konsa. Anne pa zanmi m, cheri. Sa k pase? Ou konnen sa k te pase dènyèman, pa vre? Ou konnen Christelle te nan goumen a Anne, Christelle te toufe Anne. Ou konn sa? Kounye a, Anne te fè 3 jou malad, li pa t ka pran lari, tou sa. Kounye a, lè l resi vin bon an, m t al wè l jodi an. Kounye a, l ap pale m yon bon bagay, ou fò l vanje. Mwen, m konnen mwen menm m pa renmen zen. M se yon moun ki pa renmen zen. Kounye a la, m di l pou l fè lapè ansanm avèk ti medam yo. Li pa vle, l vle ke pou e vanje pou l vanje. Ann ap vanje? Oh wi. Kounye a mwen m pa vle sa. M vle pou nou ini nou, pou nou fè lapè. Li menm, li gentan make men li pou sa, li di konsa nou p ap ka zanmi, amitye a kanpe. Pa gen pwoblèm. E si amitye a kanpe kòkòt, m toujou la pou pale. Depi w bezwen pale. Hey! Paske ou konnen mwen m pa janm twò kole ak moun. Lè ou bezwen pale, m ap toujou la pou m tann ou. Ok kòkòt? A plis. Dakò. Bye. Bonswa Kira. Salut. Kòman w ye? Anfòm. M wè sa, m wè fò w ta anfòm, pa vre? Kòman m pa anfòm? Sa k pase w menm ak Ann? Ann pa gentan eksplike w tout bagay? Non, li pa eksplike m. Sûrement w gentan wè li, cheri. Li pa eksplike m. Sa k pase? Mwen pa zanmi ak Ann ankò, pa site non fi sa nan tèt mwen. Sa k fè w pa zanmi avèk Ann? Ou pa konn rezon an? M pa konnen non. Ou menm e tèt li w ap fè pou l al nan konba ansanm avèk ti medam yo, mwen menm m pa vle sa. An ou rele sa fè, ap fè tèt Ann pou Ann al nan zen avèk ti medam yo. Ou pa rele sa ke nou oblije chache yon platfòm kote ke nou kapab konbat de ti medam sa yo, menm si nou pa rive twò lwen ansanm avèk yo. Kot tèt ou ye? Sa k nan tèt ou? Platfòm sa n ap chèche a, nou pa ka chache l pou kò nou. Poukisa mwen menm mwen oblije la? Men ok, m pa mande w pou ladan l, sof ke m konnen jou va jou vyen, ou gen pou jwenn de ti medam sa yo. Nou menm ki gen pou nou jwenn paske se nou k vle konbat avèk ti medam. Ou konnen yon bagay, m ta renmen yo fann tout dan w. M ta renmen yo kraze w. Sa pa t ap gade w. Apre sa, sa k t ap pase? Apre sa, sa k t ap pase? Ou t ap anvi tounen, ou t ap anvi tounen antre avèk Ann, m panse nou pa t ap resevwa w. Men pa gen pwoblèm, Kira. Kòm m wè sa w fè, pa gen pwoblèm. E ou k ap fè tèt Ann kontinye fè tèt li. Mwen m soti nan klan. M pa fè tèt Ann non mwen menm. M pa fè tèt. Ok, ou soti nan klan nou. Ou pou kò w. Yes, m pou kò m. M ta swete pou kò w ye, m ta swete M pa bezwen zanmi ankò. M ta swete pou kò w ye. M ta swete se pa yon fason w chache, swa pou w trèt nou, ou di mwen, sinon l pa p bon pou ou. M plis, m wè w kounye a w vle plis zanmi Ann pase m. Pandansetan se mwen ki fè w konnen l, pa vre? E premye fwa w wè sa? Ebyen ok sa. Premye fwa w wè sa. E paske m gentan wè ki konpòteman w genyen. Sa ka, bon genlè e Bondye ki voye m pou Ann. Paske si Bondye te gentan wè sa w pral regle avèk Ann, li te oblije mete m sou wout li, petèt pou m te ka ede l jere sa l ap jere a. Antouka. M ta swete pou Bondye voye yon lòt moun pou nou de a tou paske yo pral fann dan nou. M ta plis renmen yo fann dan w wi. E y ap fann dan w paske m konnen medam sa yo, yo pa nan rans a mwen. M pa ka konprann bagay sa. Kòman Anne fè vivan toujou? Mwen m pa ka konprann bagay sa. Genlè nan yon rèv m ye? M pa konprann bagay sa ditou bagay Anne vivan sa mesye. Oh! E fi sa tèlman gen rankin, toutotan l pa vanje la li pap alèz. Mwen m pa konn sa m pral fè. Sa ka kòmanse gate sanm a bagay sa. Ey, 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 vin ba lo Kira. Mwen m wè m pa twò la non. Sa k pase? Kòmsi m tande y ap di Anne vivan. Poukisa mwen vin poze kesyon sa? Woy, Sara sot kontrem sou chemen m la lap mandem pou Anne. Ou menm ou vin la tou wap mandem pou Anne. Kòmanse gate, Anne pa zanmi m ok. Sispann mandem pou Anne. Anne pa zanmi w, mwen menm Anne e zanmi m, li pa zanmi w, zanmi m li ye. Sa e nan mouda yo k nan konba avèl, mwen mande, mande, mande poul fè lapè avèw, m wè lap pale tenten, lap sesi, lap mwen m pa zanmi moun konsa ok. Pa mandem pou Anne. Kòman w pa mande pou Anne? Bon e konpa èl ou mande pou li wap mouto m pa konprann. Epi m pa konprann. Chami poze w tande. Chami poze w. Chami poze w tande. Epi poukisa w rele m la? Pa fè m ri. Poukisa w rele m la? Retire m nan rèv m ye a la. Reveye m paske m tande kòmsi tout moun ap pale pou Anne vivan, Anne vivan, Anne vivan mwen m poko fin konprann. Mete m klè. Daprè ou menm ou te tiye Anne? Non. Daprè Christelle, an nou te tiye Anne? Sa vle di nou wè nou tankou moun tankou pou n ta tiye moun? Sa vle di nou mete nou nan pozisyon pou n ta tiye moun? Nou ka tiye moun? Kòman m pa ka tiye moun nan? Bon, manzè ap bat kò l ap di si m ka tiye moun. Epi ban m pase cheri. Kòman m pa pase? M ap pale a manzè. Ou poko jwenn. Wè si w konn w ap vin pran pòz ou sou mwen la, w ap jwenn avè m wi. Detann ou papa. Paske m pa sou san m jodi a la pou m pase. Kòm ou pa sou son lan. Sa w ap fè? Ou pa sou son w ap moute sou mwen m pa konprann. Wi, Sara on bò, ou menm on bò. Pa pale m pou Ann, ok, epi ban m pase. A manzè pouse m, fè mwen pale. Pa janm pouse m ankò tande papa.